Mete yon like sou videyo a. Apre abòne ak nou, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube ka mete w okouran chak lè nou lage yon nouvèl videyo. Oh, madan Jewòm, m bliye sa m konn ap fè w pase? Ou wè, ou wè? Yon yo son, gade, ou wè, ou konn sa m ap di w? Ou wè depi w wè gwo Jewòm, ou pa ta ka ban m sèvis. Ou wè fanm sa w gen nan men w lan, gade m byen pou w wè. Gade m byen pou w wè, gade m de la tèt o pye pou w wè. Dat m ap gade w, m pa kwè se jodi a m ta pèdi tan m ap gade w. Sa vle di pou gen fanm sa nan men w epi pou w pa ka ban m sèvis. Epi m achte bagay pou ou pou m fè remèd pou ou. Madan Jewòm, mwen pa bon. Epi kounye a se swa fè w kraze boutèy la. Madan Jewòm, se saf ou saf. Pou sa m konn ap fè w pase. Saf ou saf. Saf m saf. Pou sa m konn ap fè w pase kounye a. Pou w ap achte boutèy andirans. Kounye a w pran boutèy la w kraze l menm. M kraze l menm. M kraze l menm. Antouka, mwen m santi m ta rantre m kite w la. Wi, fè yo blese w la. Fè yo blese w la. M kite w la. Se ou pou yo blese. Se ou k ta lage. Mwen pou yo blese, pou yo kraze l, e ou pou yo blese. Gad kòman w nèg gwo yanm mesye. Gwo gonm sa menm mesye pa gen yon fè ansanm avèk nèg sa pou l bon. Men yo achte bagay la kounya la men li men li kraze l. M te di lòt la sa. M te di Ti Wil li pa t kwè. M te di Ti Wil sa. Nèg sa, nèg sa pou m ta pral bay boutèy pou l te pran l. Ou wè gwo Jewòm li rele, gwo Jewòm pou l ta rele vre. Mesye, nèg sa yo, gon bagay m pa konprann non papa. Yo, yo, sa k gen la menm? Frè pa m. Gen la kolonn. Sa nèg ye la menm? Poze. Gade wè san frè papa. Sa l ye? Pi gwo Ayiti pa te sa konn fèt wè. Sa e pa ti mawozo yo banm misyon pou m zanmi avè l la? Wi le ti jòkman an meni meni meni. E misye e misye. E ti jòkman an banm gade men men misye. Pral kanpe m pale a misye. E ti jòkman an yo banm siveye a. Yo banm pou m pale avè l, m gen misyon pou misye. Dat m ap chèche misye. E zanmi pa m poste m la. Ap tann misye pase, epi m ka jere misyon epi klè. Yow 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 yow. Sa k gen la e sa? Kite m rele twòp wi menn, poze. Sa k pase menn? W ap pase la w fè kòmsi w pa wè moun menm salye w pa ka salye. Ah monchè, bon m pa rekonèt ou. Oh, sa sa fè si w pa rekonèt mwen, ou pa ou di bonswa, sa sa fè menn? E pa lakay ton Jewòm nan rete menn? Ah wè, m ap pase la menm mwen m pa wè si w poze. Ou pa wè m menn, jan m kanpe a menn, ou pa wè m. E pa lakay ton Jewòm anlè w rete? Wè, e lakay ton Jewòm. An pasan menn, kijan ton Jewòm ye? Gen anpil nèg sa rive wi frè. Ou konprann? Bon, yo pa eseye rele Kerry. Monchè, m eseye rele misye m pa ka jwenn li. Pou mwen, bon, kòm ou konnen nèg la pwovens sou telefòn li gen dwa pa byen, kote li a gen dwa pa gen sèvis tou, ou konprann. Bon, m rele misye m pa ka jwenn li. Sa k pase? Ban m nouvèl madan Gwo Jewòm. Bon, depi bagay la fin rive w la menn, m pa janm pase, m pa janm pase anlè a. Mwen di. Non, m pa janm pase anlè a. Monchè, bagay sa monchè ap domine m. Monchè, vi ke madan Gwo Jewòm nan se yon madanm vre menn, e ki nan lespri m vre menn. Sitou konnen m te ale, m pa gentan fè anyen menn. E depi lòt jou m ap panse avèk sa k pase m nan menn, monchè, franchman, bagay la vrèman, vrèman, vrèman. Monchè, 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 madanm sa tèlman dous papa. Monchè, dous vre menn. Depi w fin esplike m bagay la menn, shit. Se ke bagay la gen lanmò ladann menn. Men toujou rete nan lespri m, ale, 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 kòmsi sa vin pa nan may mwen pou m di kèt. E mouri m pral mouri menn pou pa rantre nan kay la menn. M pa wè sa non baz. Monchè, mwen menm se yon sikatris ki nan pap janm efase. Pou sa m te viv la menn. Paske lè w gade menn, pou w wè gwo jan yon nèg ki pa anba manchèt li menn. Ou wè kote m soti a, mwen se Bondye ki mete m deyò menn. Se sa k fè bagay sa mwen yon ti jan pridan ladan menn, ti jan pridan menn. Èske w konprann? E sa k fè menn, bagay sa menn, m pa konnen kòm ou menm si w prale patnè. Pa gen pwoblèm menn, ou konprann menn. Si w ko prale menn, m pa konnen. Si w gon plan kòmsi yon bagay menn pou fè. Kòm, m pa konnen menn, kisa n ap fè menn? Sa w konte fè? Ah misye anfòm wi bro. Oh misye anfòm. Ou rekonèt misye? M konn wè misye, m konn wè ton Jewòm, m toujou salye misye lè l ap pase anba a pral nan jaden. M konn wè avè l tou men pa fasil m wè w, ou konn de lwen li menm li dèyè, lè l pase m menm lè sa m wè l m salye misye. Ah ok ok. Sa k pase? An palan menn ou se yon nèg ki, ou genlè yon nèg ki respekte moun ou ye. Ah mwen e bon. Depi m tande ton Jewòm. Majorite timoun kounya menn, yo pa respekte pi gran, yo pa respekte pi piti. Yo wap fè m ri menn. Lè yap di yon bagay, yo lage l jan l ye a. Non yo wap fè m ri menn. Mwen menm se yon bon timoun m ye. Wè si w al nan blòk mwen lè w mande pou Ryan, yap di w Ryan e bon timoun menn. Antouka m ba w anpil respè. Men yo, kisa w fè pou jere? Ou jere m avèk Monchè, sa m fè, pafwa lè m leve m pran ti dlo pou madan Jewòm. Epi pafwa tou m konn al ede Jewòm, m konn al nan jaden. Sa Jewòm ye pou ou menm? Ton Jewòm, ah, ap fè m di. Bon, misye frè m, misye. Ah, misye frè w menn. Enben, misye gran frè m. An pasan menn, kijan w rele bro? Mwen, m rele Ti Maxo. Ah, Ti Maxo. M konn tande y ap di Ti Maxo, m pa janm konn si e ou menm non menn. Ah, yeah, e mwen menm wi. Ah, ou menm menn. Yeah. Enben, menn, ou konnen sou katye a n ye nou. E ou menm kijan w rele menn? Ryan menn. Yeah, Ryan. Ou konnen e sou katye a n ye. Nou ka alèz menn, sa k fè, sa k pase menn? Monchè, ti madanm nan tèlman dous baz. Nou pa ka bay vag non menn. Se vre, bagay la gen lanmò nan li, gen danje pou kote w soti a. Hein, ou tounen yon gwo pwason nan doum, Gwo Jewòm fin koupe tèt ou. Ou pa ka fò, nan jaden nèg ou fè, koupe tèt ou. Yo, ann pale bagay serye. Nou te pale a ti piti a. Wi, nou te pale avè l, ya. Rele misye, rele misye. N ap rele misye menn. Rele misye. Non, fò n planifye avan menn, avan n rele misye, pa gen pwoblèm, n ap rele misye menn. Ok, ok. E di m sa w konte fè a. N ap fè misye antre nan travay nan jou yo. Pou l jere Gwo Jewòm. Ale, misye pral kòmanse travay, kòmanse met misye kòm toutè pou l veye Gwo Jewòm la. Egzakteman. Ok, men finalman kounye a la menm, sa k pral pase la kounye a? Kòm kounye a la, e nou va mete kòm toutè, nou pral eseye misye pou nou wè si li bon. Se sa m vle di w la. Wi, paske konnen sa gen dwa pase mal. Kounye a, kòm nou pral eseye misye, kounye a ou prale. Nou pral, ou prale. Sou esèy la? Ou se esèy la, ou se, si l bon. Ou bon, men si l pa bon, ou konnen ou ye. Non, monchè, non, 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 ou pa ka wè l konsa, monchè. Oh! Men, non, non, li pa ka nan esèy a, se mwen pou voye ale kay Gwo Jewòm, men. Bon, mwen menm viktim deja. Kounye a fò al gade pou wè, mwen, yo toujou di konsa, moun pa gen chans de fwa. Èske sa m vle di w la? Mwen, mwen chans pa m nan deja. Ou chans pa w la ou poko jwenn li. Kounye a la menm nan, ou konnen pwochèn fwa la, e ale m ka tou ale. Kounye a kò ou menm menm, si w ale kounye a la menm, chans pa w la la, ou pral pran chans pa w la. Kounye a si dezyèm fwa omwen ou ka viktim. Mwen m gentan jwenn chans pa m nan deja, dezyèm fwa a, e malchans ap ye. Ah ok. Yo ou wè kote m poste m la, ou wè tout jounen e la m poste m. Men m pa fasil wè w non menn, ou pa soti. Monchè, m toujou la, m toujou nan zòn nan, so m pa mache, ou konnen m toujou al ede Gwo Jewòm. Ah ok, ou toujou al ede ton Jewòm vre. Bliye sa. Enben sa k pase menm? M ka al lakay ou lè lajounen lè w la ou gen tan. Wi monchè, ou ka pase la. Ton Jewòm p ap di anyen? Non, depi se mwen k antre avè w, yo p ap di anyen. E matant Jewòm, li p ap di anyen tou? Non, li p ap di anyen. Enben, depi yo wè se mwen k antre avè w, ou gen kat lakay ou an menn, kat domino. Oh, m gen tout bagay sa yo nèt monchè. Nou ka, enben, ou vil vre monchè. Ah, ou ta di sa lontan menn. Enben bro, kòm nou alèz kounye a menn, sa w panse si m gen nimewo w, sa p ap deranje w? Non monchè, sa pa pwoblèm. Ok, ban m yon ti kòd la pou ou. Mete nimewo mwen non menn, silvouplè. Ti Maxo, ou sa w te di? Enben ok menn, sa k pase? E anrejistre non an wi menn. M ap anrejistre l monchè, ou gen WhatsApp? Yeah, m gen WhatsApp. Anben ok, m ap fè sa. Pa bliye, kilè, bon m wè. Demen m ka al lakay ou an, sa w panse? Demen m pa fè anyen lakay la, m pa gen lekòl. Anben ok, m ap vini. Ou gen moun n ap jwe kat, jere bagay domino. Yeah, n ap jere tout bagay. N ap jere tout bagay. Yeah, ebyen ok. Ebyen ok. Yeah, w a ban m bri. Ebyen ok. Bon, sa misye te panse la? Pou yo ta ban m jere ti misyon sa m pa ka jere l. Ti misye jan m wè li la, ti jòkma sa pa menm ka gen lekòl. Misyon akonpli! M gade ban m telefòn nan la, gentan sou menm kote w wè m gen kontwòl misye la. M pral gen kontwòl anndan kay la e m ap menm gen kontwòl gwo Jewòm. Bon, misyon akonpli. M te di nèg yo sa! On entèlijan tankou m mezanmi, kòman nèg yo ta vle pou m pa ta jere ti misyon sa yo yo? M te gentan di nèg yo sa. An, kòm m gentan jere bagay sa, m sou men m konnya. Bon, nèg yo sou kontwòl. Misye dwe panse zanmi yo. Men jan m trèt. Ale. Kounya ou menm ou mèt te ale, epi ou mèt te ale kounya la, m pa ba w manti epi. Bagay men, konprann? Si w te jwenn chans sa pa rele viktim non. Bon ou sove lè fini. Vwala, ale sa m di w, mwen nou chans. Ale di mwen nou chans deja. Ale di dezyèm fwa li pap ka chans paske ou konnen moun pa ou pa gen chans de fwa. Mwen chans pa m nan ou poko jwenn pa w la, chèche pa w la. Men dezyèm sa e mal al ye e li m pral jwenn. Mèt misye, mèt mete 10 moun veye gwo Jewòm. E mwen m pa pral eseye ansanm avèw. Ah non, ou pa ladan, ou pa si ou pa ka, ou pa vle al eseye. Epi ou vle se mwen ki pou al eseye. E m di w konsa, fò n eseye toutè a pou n gade si l bon. Kounya si toutè a li menm, m voye w ale, li byen pase, oke. Si m al pase tou, moun nan ap gentan konnen m pran. Mwen di m p ap gentan fè anyen tou. W ap fè mye avè m. W ap kache nan doum nan. Bon, mete chans ou, sa pou doum, doum nan nan menm pozisyon an toujou. Anben, apa, apa. Ou wè bagay la pa dous. Men, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm. Si toutè a bon, w ap double kòb li. Men yon sèl bagay, madanm nan ap pou mwen nèt, toutè a ap pou tou pou mwen. Non monchè ou pa ka di sa. E gason ou ye menm. Tande, tande, tande. Tande, tande. Ou konn pozisyon ou deja. Ou konn pozisyon ou deja. Ou antre nan doum, ou fè demagoji, ou soti. E gason ou ye monchè. Mete gason sou ou. Eseye toutè a, epi lè tout bagay fini, ou pa ka di w ap pran madanm nan tou. E mwen k fin ba w yon fanm kounye la w di w ap pran. Non, m pa di w anyen non. M pa pran madanm nan non jiskaprezan. M di w m ap pran toutè a toutè m. Pase mwen pral eseye si gen lanmò pou mouri ankò, m reziye m konn pou madan Gwojo m pa gen anyen m pap fè, monchè m renmen l pa gen pwoblèm, monchè tout ap mwen ap double kòb tout la, bon si l banm sèvis menm m double kòb li ba li, e konsa. Non monchè e pa ka konsa ti vil, e gason ye reziye w. Bon lè ka banm rele misye. Rele misye, rele misye. Banm rele misye. Rele misye pou nou de. Ah, an de. Misye pral avan. Li gen dwa chanje tou an. Pral avan. Li gen dwa chanje. Misye. Wa di anyen non. Ah. Monchè lè misye piti a vini na konn sa na fè. Ann tann, ann tann misye vini. Yo! Piti ram sa ka fèt? Bon kòmè. Ah ou tou prè a? Ah men kòm ou tou prè a, enben, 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 ok, rive kote m nan baz la. Ah ok, ok, kòm ou tou prè a. Ah bon ou tou prè a. Ah ok, rive kote m, m ap tann ou. Yeah. Zanmi, m pa nan afè ale avan non papa. Afè ale avan an poko nan lespri m. Paske m fwa l gon bri madou. Ah monchè, fwa l avan. Oh, piti. Sa k ap fèt? A poko nan parèt menn? Kòman ou te rive tou prè a menn? Ou te anba menn? Ban m nouvèl tonton Domi, sa k pase? Nou pran nouvèl li menm? Ah! E madanm misye k pa la misye? Madanm misye? Ki madanm misye sa? Misye nèg la gen madanm menn? An pa nèg la nan rive. Se Jemima nèg la genyen, A pa fè sa nèg la pa ou menm k ap. Oh oh, an mwa ou jou konsa patnè. Ok ok ok, nou rele. Monchè, e w ap pale avè l, pale avè l tèl. Fè m a Yo nou rele w sou telefòn. Pou sèvis la menm. Sa nou te pale avè w deja? Ok. Nou prè pou sa kounya? Nou prè. Nou antre nan misyon. Ok. Ban nou sèvis la sou de ti chèz. Ou konprann sa m di w la? Ou pral mete kamera w sou gwo Jewòm. Ou gintan byen a Ti Maksou? E, ah wi, m di a misye lontan. Ok. Ou pral mete fikse kamera a sou gwo Jewòm. Pou konnen lè l ap antre epi lè l soti. Paske kounye a la e gon mòd kite jaden an pou antre nan kay la. Yon sèl bagay, misye k pral avan. E non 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 monchè. Ah non monchè, ki pral avan sa monchè? Non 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 non. Pa non non. On bagay m ap di nèg la kounye a la pou Non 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 non, ou pa ka di misye non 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 non. Eh eh non non non. Arèt, sa w di a pa gen sa w di a. Kòman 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 Ban m pale avè w, ban m pale avè w, ban m pale avè w, ban m pale avè w piti pa. Wouch! Ay! Ay! Wouch! Ay! Oh! Sa, sa, sa gen, sa gen nan kay sa konsa? Mesye! Apa madan Jewòm ap rele towo towo? Hein, hein, hein. Ah. Ah, se sa k fè madan Jewòm konn ap di towo se bon timoun li ye, se bon timoun li ye a. Monchè, e jan w wè John di w la. Nou gon misyon ke n ap ba ou. Misyon sa n ap ba ou konn yon bagay danje li ye. A vle di, se yon bagay sa w ap fè a, fòk ou pa nan telefòn, fòk ou veyatif menn. E sa m vle di w la. Sa vle di menn, ou konnen pou w fè yon erè, e moun k anndan li k ap peye sa. Ou wè m vle di w la. Sa vle di imedyatman ou kite gwo jwèm pare sou ou pa gentan wè lanmò. Lanmò pou kiyès? A di lanmò, ban m di w bagay. Lanmò pou moun k anndan an. Men, kòm se yon misyon ke w genyen, si ou menm ou pote neglijans nan misyon ke w genyen an, se vre ap gen lanmò anndan an, men ou menm tou w ap fè yon dezyèm. E si e bouch papa, pa janm di sa ankò. Kòman ap gen lanmò pou mwen? Piti, ou gentan manje kòb deja wi. Se sa. Ban m di w bagay. Non, ou pa ka pale avèk nèg la konsa tou. Ou konn se yon timoun nou angaje nou. Non, menm si angaje misyon, fò ba nèg la, fò nèg la gen sans responsablite. Byen ke nèg la se yon timoun li ye, men pa bliye sa n ap fè a, se yon bagay granmoun li ye. Fò nèg la li menm mete tout li menm ladan l. Paske si ou pa di nèg la ki anje ki gen nan sa, Fò w di l ki anje k gen nan sa, ni pou ou menm k anndan, ni pou li menm tou. Paske nèg la gen dwa di konsa, a se ou k anndan a pa di anyen non. Men depi nèg la konnen si w viktim anndan, li menm l ap viktim tou. L ap l ap pran, l ap soumen l. Ou konprann m vle di w la? Oh, ou konprann menm? Pase, de yon moun anndan, baz, se la mwen ye. Sa vle di, moun k anndan, vire sou kont ou l ye. Ou tande piti pa m? Vire sou kont ou l ye, ou pa sipoze kòmsi w al nan telefòn, kòmsi w ap pèdi tan, kòmsi w ap bay pa klè. Kòmsi w ap pèdi kontwòl. Kòm ou gentan konnen Ti Maxo, w ap gentan sa pou gentan chache patnè l, ou gentan patnè Ti Maxo deja. E pa vre ou te gentan jwenn avè l. Anben, kounye a sa w ap fè, imedyatman ou fin gen kontwòl Ti Maxo, epi kounye a menm w ap antre anndan, kounye a w ap konnen, w ap konnen avèk, w ap konnen a kilè Gwo Jewòm sòti, w ap konnen a kilè l ap antre. Epi se sa k fè n ap gentan mete w nan pozisyon ou menm, pou pran kontwòl Gwo Jewòm. Lè l ap vini, ou menm ou gentan ban youn nan nou bri ki anndan. Se sa m vle di w la. Se sa k fè n ap ba w kòb la. Ou wè depi misyon an, depi sa w fè a pase klè, n ap double kòb ou ba ou. Se pa vre. Se pa vre, se pa vre m ap tande madan Jewòm ap rele anndan la. Oh, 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 oh. Wi, m ap vini, m ap vini. M ap vini, wi. Oh, oh, oh. Towo m bezwen an ka fè madanm mwen rele anndan konsa. Bon, m antre pase mwen bezwen rès la wi. Oh.